Bonswa tout moun, mwen se Alexandre e mwen di nou byenvni pou yon lòt videyo. Mwen kontan pote ti videyo sa pou nou jodi a la. Enben, nan videyo jodi a, nou pral reponn ansanm kèlke kesyon sou viza peyi Turquie. Mezanmi, nan dènye videyo ke m te fè a, mwen te montre nou ke paj sa a se paj ofisyèl pou fè demann viza peyi Turquie. Men jodi a la, nou vin reponn kèlke kesyon ansanm sou viza peyi Turquie. Gen anpil kesyon ke moun yo kite pou mwen, ebyen mwen deside fè videyo sa pou m kapab reponn kesyon yo. E nou pa gen anpil tan, rapid rapid n ap antre nan kesyon yo. Premyè kesyon an, li di kisa yon viza elektwonik ye? Nou konnen Turquie li menm pou vizite la Turquie, enben li ba w posibilite pou vizite peyi a avèk yon viza elektwonik. Enben, premyè kesyon an se kisa yon viza elektwonik ye? Enben, yon viza elektwonik se yon dokiman ofisyèl ki pèmèt ou antre la Turquie, ki pèmèt ou vwayaje ale nan peyi Turquie. Ok, donk li di w aplikan yo, enben moun ki aplike pou viza sa, y ap jwenn viza yo nan de manyè elektwonik, y ap jwenn viza yo sou imèl yo. Y ap ba w yon lyen kote ou ka klike pou telechaje viza a, e menm lyen sa a, y ap voye l ba ou sou imèl ou. E yo di w ka peye avèk yon kat de kredi, konsa tou ou ka peye avèk yon kat de debi, jan w vle peye a, e gen plizyè lòt fòm de peyman. E rapid rapid, li di ki avantaj yon viza elektwonik genyen? Ki avantaj yon viza elektwonik genyen? Enben, se anpil avantaj. E li, premyeman, li di w yon viza elektwonik, e premye bagay se ke kenpòt kote w ye, ou ka fè demann viza sa. Kenpòt kote w ye nan mond lan, ou ka jwenn viza sa. Depi w gen entènèt, e ou ka fè demann viza w. E nòmalman, nou konnen yon viza ki pa yon viza elektwonik, nou konnen sa pran tan, e pou pran pa, pou mete, ranje papye, lè w fin ranje papye, pou deplase al depoze papye, lè w fin depoze papye, e y ap ba w randevou pou tounen ankò al chèche viza a. Donk, li pran tan. Men viza elektwonik lan, ou pa menm bezwen deplase, ou chita lakay ou, depi w gen entènèt, enben ou monte sou òdinatè w la, ou aplike pou viza w san w pa deplase. Viza w vin jwenn ou sou imèl ou, e ou telechaje l san pwoblèm. La, li di, kiyès ki elijib pou yon viza elektwonik? Enben, li di, sitwayen lis peyi sa yo, yo elijib pou yon viza elektwonik. Mwen menm, sa k enterese m nan la, se Ayiti m ap chèche la, pou m wè si Ayiti la, paske se yon paspò ayisyen k nan men m. Donk, se Ayiti, kote w ye la, Ayiti? M kwè m pase l kote l ye la. Ok, ah, men nou la. Ayiti, Ayiti la nan lis la, sa vle di Ayisyen nou elijib pou yon viza elektwonik. Sa vle di si m pral vizite peyi Turquie la, enben monchè, m ka aplike pou yon viza elektwonik si sa yon paspò ayisyen ke m ap vwayaje. Lòt kesyon, li di, e èske mwen bezwen antre Turquie, ok, èske mwen dwe antre la Turquie nan dat ke m te mete nan aplikasyon? Pa egzanp, lè w ap fè demann viza a, yo mande w ki dat ke w ap vwayaje ki ale Turquie. Donk, yo di w, èske nesesèman ou dwe vwayaje nan dat sa ke ou te mete lè w t ap ranpli e lè w t ap fè demann viza a? Li di non, li pa nesesè, donk ou ka ale vwayaje Turquie nan yon lòt dat. Li di w validite viza a kòmanse depi, apati, kòman, validite viza a kòmanse apati de dat, apati de dat ke ou te mete nan aplikasyon an. Validite viza a kòmanse apati de dat ke ou te mete nan aplikasyon an, lè w t ap fè demann viza a. Donk, ou ka antre nan peyi Tiki kenpòt lè pandan peryòd ke viza a bon an. Sa vle di, pou m reponn kesyon an senp, li pa fòseman fò w ale nan peyi Tiki nan dat ke w te mete ke w ta pral Tiki lè w t ap fè demann viza a. Donk, lè w ap fè demann viza a, ou ka di ke w prale Tiki le 5 septanm, yon egzanp, epi ou pa vwayaje le 5 septanm, yo fin ba w viza a epi w vwayaje le 10 septanm, yon egzanp. Donk, sa pa pwoblèm. E, kesyon enpòtan. Alò, la yo di, kòman yo pwoteje enfòmasyon, èske yo, ok, èske yo pataje enfòmasyon? Ok, donk, pou moun ki gen dout, yo ta renmen konnen si lè yo ranpli, lè yo fè demann viza, donk yo mete enfòmasyon pèsonèl, e yo ta renmen konnen èske Turquie pataje enfòmasyon, èske enfòmasyon sa yo, yo pataje yo a lòt moun? Ebyen, Turquie di w non, yo pa vann enfòmasyon an, e tout enfòmasyon yo, yo pa itilize yo pou commercial purposes, yo pa itilize yo pou bi komèsyal, donk, ou pa bezwen enkyete w pou enfòmasyon. Ok, la li di, èske m dwe genyen yon viza apa si m gen yon moun k ap vwayaje avè m? Pa egzanp, si m gen yon moun k ap vwayaje avè m, èske moun sa a dwe genyen yon viza apa pou li? Wi, moun sa a dwe gen yon viza apa pou li. E yo di w chak moun k ap vwayaje, yo chak dwe gen viza pa yo. Pa egzanp, si m ap vwayaje avèk mennaj mwen, m ap al vizite Turquie, mwen dwe gen yon viza e mennaj mwen dwe gen yon viza. Malgre n ap vwayaje ansanm, donk chak moun dwe gen viza pa yo. E èske, can I get a refund? Ok, èske m ap ka jwenn, dèfwa m ap chèche mo yo, m pa ka jwenn yo. Ok, èske y ap ban mwen yon, kòman yo di sa? Gade m bliye mo a, mezanmi. Ok, ok. Pa egzanp, si mwen aplike pou yon viza, mwen peye, epi ta gon bagay ki pase, m pa vwayaje a viza sa, èske y ap remèt mwen kòb la? Enben, yo di non, yo p ap remèt ou kòb la. Si w pa itilize viza a, enben, sa se pwoblèm pa w, kòb ou te peye e frè ke w te bay la pou demann viza sa a, yo p ap remèt ou li. Donk, si w pa itilize viza a, kòb sa a, ou pèdi l, yo pa bay refund. Mezanmi, gade m bliye mo a. On moun ki sonje kisa refund ye an fransè, fè m sonje l. M te konnen l, e bliye m bliye. M konnen l, wi, e bliye m bliye l. Ok? E, donk, kisa ankò? Anvan videyo a fini, se si m ap sonje. E, ok, èske mwen ka jwenn yon viza a antre miltip? E, yo di sitwayen peyi sa yo, wi, ka jwenn yon viza a antre miltip. Si, pa egzanp, w ap vwayaje, se ak yon paspò youn nan peyi sa yo w ap vwayaje, enben, ou kalifye pou jwenn yon viza a antre miltip. E ban m wè si Ayiti la. Wi, Ayiti la, men li. Donk, yon Ayisyen kalifye pou l jwenn yon viza a antre miltip. Sa vle di avèk yon viza, ou ka antre plizyè fwa sou li. Sa se sa yo di w la. Yon moun ki gon paspò youn nan peyi sa yo, enben, ou kalifye pou yon viza a antre miltip. The information on my e-visa does not fully match the information on my travel. Ok, la yo di w, ok, enfòmasyon ke w gen nan viza elektwonik la, li pa koresponn a enfòmasyon ke w genyen sou paspò a. Èske w ap ka antre la Turquie? Enben, yo di w non. Yo di w viza w la, li pa valid nan ka sa. Li pa valid, ou dwe jwenn, ou dwe fè demand yon lòt viza. E pou m mete bagay la senp, ann di ou gen yon viza elektwonik, non ki nan viza elektwonik lan pa koresponn a non ki sou paspò a. Èske y ap kite w antre pou vizite Turquie? Non. Repons lan se non. E si ou rele, ann di sou paspò a, ann di ou rele Stéphanie Jean, pa egzanp. Ou rele Stéphanie Jean, e ou vin marye, ou rele Stéphanie Jean Gérard. Nan paspò a, ou gen Stéphanie Jean Gérard. Epi, nan viza elektwonik lan, ou genyen Stéphanie Jean. Èske y ap kite w antre? Non. Sou viza a, li dwe Stéphanie Jean Gérard, menm jan l ye a paspò a. Sa vle di, menm jan non w ye sou paspò a, se non sa a ki dwe sou viza a. Ok, mwen ta renmen rete la Turquie pandan yon peryòd ki pi long, pou yon peryòd ki pi long ke sa viza a pèmèt mwen rete a. Kisa m dwe fè? Pa egzanp, lè w rive a viza a, si w al vizite peyi Turquie, viza sa a li pèmèt ou rete vizite peyi a pandan 90 jou. Kounye a yo di w si ou menm ou ta renmen rete fè plis tan ke 90 jou, kisa pou m fè? Ok, si w ta renmen rete fè plis tan ke 90 jou, yo di w ou dwe fè demand yon rezidans. Ou dwe mande yon rezidans. Ou dwe ale nan imigrasyon, enben, w al fè yon demand rezidans. Paske viza a pèmèt ou vizite peyi a pandan sèlman 90 jou. Si ou menm ou ta vle rete pou plis ke 90 jou, donk ou oblije ale nan imigrasyon pou w al fè demand yon rezidans. Ah, men li la, li di w, if you, ok, li di w, si w rete fè plis tan sou viza a, y ap fè w peye amann. Konprann? Wi, y ap fè w peye amann. Se si ke si w rete plis sou viza a, ou pral rete ilegal, paske w pa ka rete fè plis tan ke sa viza a pèmèt ou a. Si w rete fè plis tan san w pa al nan imigrasyon pou al fè demand yon rezidans, enben, sa se ou rete ilegal. Sa se pa yon bon bagay. E y ap fè w peye, yo ka fè w peye amann. Men ni. E yo ka menm, oh, m pa t wè sa. Yo ka menm depòte w. Yo ka menm depòte w e yo ka menm entèdi pou antre nan peyi Turquie. Antouka. Ok, are credit card payments made on the, ok. Yo di w peyman, lè w peye avèk yon kredi, yon kat de kredi, e sou sit la, èske sa li sekirize? Èske m ka fè l konfyans? Èske m ka fè sit la konfyans? Enben, repons lan se wi. Paske yo di, sit yo a, li sekirize, e li ranpli tout kondisyon ki pèmèt yo pa vòlè enfòmasyon. Ok. Mwen, m ap eseye seleksyone kesyon ki vrèman enpòtan yo pou nou. Ok, la li di, mwen deja konplete aplikasyon m nan. Kilè m ap jwenn viza a? Ok, yo di w lyen pou telechaje viza a, e y ap voye l ba ou nan etap final la. Nan etap final la, donk, e y ap voye l ba ou. E menm link sa a tou. Ok, e menm link sa a, y ap voye l ba ou sou email ou. Ok, y ap voye l ba ou sou email ou, klike sou li, epi ou telechaje viza w san pwoblèm. Ok, e avan m vizite, ok, yo di w, e ou, si w pral vizite Turquie, e konbyen tan avan ke w ka aplike pou viza a? Enben, yo di w la ou ka aplike pou viza a kenpòt lè avan ou vwayaje. Sepandan, e ben, yo konseye w kreye aplikasyon w omwen 48 è tan avan ou deplase, avan ou vwayaje. Pa egzanp la, e si w pral vwayaje, ou panse al vizite Turquie, enben, avan konbyen tan? Pa egzanp, konbyen tan de antisipasyon ou ka aplike pou viza sa? Enben, yo di w kenpòt lè, men li, yo konseye w fè sa omwen 48 èdtan avan ou deplase. Paske se vrèman rapid, mezanmi. Vrèman rapid. Ou jwenn viza w pap pap. Bon, se sou entènèt tou, se yon bagay ki vrèman rapid. Ah bon, ok. Yo di w la, la, e mwen reyalize ke gen kèk enfòmasyon sou viza m nan ki pa koresponn a enfòmasyon ki sou e dokiman de vwayaj mwen an. Bon, dokiman de vwayaj la, se si, se, m mèt di paspò, paske gen lòt dokiman vwayaj tou, men bon, m pale de paspò. Ok. Ok, I know that my e-visa is invalid. Ok, m konnen, ok. E si yo di m, si m reyalize enfòmasyon k sou viza a pa koresponn a enfòmasyon k sou paspò m nan, e mwen konnen ke viza a envalid nan ka sa a, èske mwen ka jwenn yon refund? On ranbousman, menm jwenn mo a. Èske mwen ka jwenn yon ranbousman? Èske y ap ranbouse m? Enben, repons lan se non papa. Non, yo p ap ranbouse w, yo p ap ba w kòb. E aplikan an, se li menm ki responsab pou l pa mete erè. Se li, se ou, ou k ap aplike pou viza w la, se ou ki gen responsablite pou pa fè sa ak erè. Si w fè erè, ou mete enfòmasyon an mal, enben frè m, sa w mete a, se sa k ap soti nan viza w. Si w mal ekri non an, enben, yo pa responsab. Ok, yo di, men ni la. Kesyon sa a li vrèman enpòtan. Mezanmi, tande l. Mwen pa vle aplike pou yon viza. Èske m ka jwenn yon viza lè m rive Turquie? Mwen pa ta renmen aplike pou yon viza. Èske m ka jwenn yon viza lè m rive Turquie? Repons lan, kisa l ye? Yo di wi. Enben, si w se yon sitwayen youn nan peyi sa yo la a, enben wi, ou ka jwenn yon viza lè w rive Turquie. Mwen se Ayiti m ap chèche la a, mezanmi. Ok, men ou la, Ayiti la. Ok. Ayiti la. Sa vle di, si ou menm, ou ta renmen al vizite Turquie, enben, w ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen nan men w, enben, ou gen dwa pa menm aplike avan w ale Turquie. W ale san viza e lè w rive nan èpòt Turquie, ou aplike pou yon viza, y ap ba w yon viza nan èpòt la, ou peye kòb la, enben, nan èpòt la w ap ka fè demand viza, y ap ba w viza. Men ni la, men ni. Mwen pa vle aplike pou yon viza. Èske m ka jwenn yon viza lè m rive? Repons lan se wi. Si w se yon sitwayen youn nan peyi sa yo, si w ap vwayaje, pa egzanp, ann di si w se yon Ayisyen, w ap vwayaje ak yon paspò ayisyen nan men w, lè w rive, ou ka ale san viza. Lè w rive nan èpòt la, enben, ou fè demann viza w, e rapid rapid yo ba w l, ou antre. Si w ap vwayaje avèk yon paspò ameriken nan men w, men ni, wi, paspò ameriken nan men w, ou ka ale san viza. Lè w rive nan èpòt la, nan peyi Tiki, enben, ou fè demann viza a, yo ba ou l, epi yo mete so pou ou antre nan peyi a. E depi w nan lis sa a, ou ka ale vizite peyi Tiki san viza. Men se lè w rive, ou p ap antre, yo p ap tcheke paspò a pou ou pou w antre nan peyi a san viza non. Lè w rive nan èpòt la, se ou ka monte avyon an san viza, men lè w rive anndan èpòt la nan peyi Tiki, enben, ou fè demann viza a, ou peye kòb ou, enben, w ap jwenn viza a nan èpòt la, epi ou tcheke antre nan peyi a. E mwen pa genyen, oh, sorry. Ok, mwen pa genyen yon kat de kredi oubyen kat de debi. Èske gon lòt fason? Ok, èske gon lòt fason m ka peye fee a? Èske gon lòt fason m ka peye frè a? Ban m repran pou nou. Mwen pa gen yon kat de kredi, m pa gen yon kat de debi. Èske gon lòt fason ke m ka peye frè viza a? Enben, yo di w non. Yo di w ou ka peye sèlman avèk yon kat de kredi oubyen yon kat de debi. E yo di w sèlman Mastercard, Visa oubyen UnionPay. Ok, on the other hand, ok. Ok, yo di w, men, keep in mind, sonje ke kat la, ou ka toujou itilize kat la, menm si kat la pa sou non w. Pa egzanp la, kat w ap peye frè viza a, li pa fòseman fò l sou non w. Li gen kat sa a gen dwa pa sou non w, epi ou peye frè viza ansanm avè l. Ann di si ou menm ou pral vwayaje, ou pral vizite Turquie, enben, e ou aplike pou viza a, si w pa gen kat de kredi oubyen ou pa gen yon kat de debi, si w jwenn yon zanmi ki gen yon kat de debi, ou ka itilize kat zanmi sa a, ou peye l kòb la kach, epi ou itilize kat zanmi an. Paske yo di w sa pa pwoblèm si kat la pa sou non w. E, antouka, m gentan nan konbyen minit la, m pa vle fè videyo a pi long. E si nou gen kesyon, mezanmi, kite kesyon yo. E mwen te kontan pote ti videyo sa pou nou, mwen te kontan vin reponn tout kesyon sa yo pou nou. Sonje, kite yon like, epi abòne pou ankouraje m pou m ka fè plis videyo. E mezanmi, m pap ka rete ankò pou m pa fè videyo sa pi long. E si w gen kesyon, silvouplè, kite yo, paske m ap tounen, m ap li kesyon yo, epi, si l posib, m ap fè yon lòt videyo pou m fin pale de tout lòt kesyon yo. E se te zanmi w Alexandre Diné, m ale, n ap kontre nan yon lòt videyo.